A wi, se zanmi w Ronald. Bon, anfèt, jodi a se dimanch, donk mwen lakay mwen. E mwen gentan leve depi anviwon, dizon, 5 è di maten. Anfèt, manje m gentan kwit, kwè m si w vle. E se egzakteman sa ke mwen pral montre w la. Donk nou pral mache, nou pral nan kwizin nan. E pou nou kapab plizoumwen ba ou yon vi e de manje nou, anfèt, e ki gentan kwit. Donk, nou jis ap mache, donk anfèt, nou pral ba ou yon vi. E youn nan bagay ke m toujou di vrèman, e a chak opòtinite ke m gen, mwen toujou eseye toujou pase yon mesaj pozitif, e pou m fè w konnen vrèman pa gen absoliman anyen ki mal e nan yon nèg ki konn fè manje. E kòm mwen toujou di, il paraît ke e nan kominote li menm, e ayisyèn nan, e li sanse se yon tabou. E li yon tabou paske e nou rete kwè ke e gason pa sipoze e fè manje anpil nan nou. E men sepandan, e m rete kwè ke vrèman se yon tabou epi se yon defòmasyon mantal. Paske pa gen absoliman anyen ki mal e nan yon nèg e ki non sèlman edike, entèlektyèl, epi ki kapab egalman konn fè manje. Paske si pa egzanp nou reyèlman konsène, ki jan de pafen n ap mete sou nou, ki jan de kostim n ap mete sou nou, ki jan de, anfèt, yon ta de choz ke se nou ki chwazi yo pèsonèlman. Men pou ki rezon ke nou pa kapab chwazi egalman e pou nou fè manje nou? Donk, sepandan, li ekstrèmeman to. Anfèt, tout moun ap dòmi, e mwen menm depi 5 è di maten, kòm mwen di deja, mwen te gentan leve. Anfèt, te mete pwa m nan dife, konprann mwen. Donk, anfèt, pwa m gentan kwit. Donk, anfèt, kounye a se nan kwizin nan la nou prale. Donk, nou pral demontre w nan ki nivo ke nou ye. Bon, kwizin nan yon ti jan tèt anba tou piti, paske, e kòm mwen di w, nou sanse, e nou t ap fè ti manje nou la, konprann. Donk, anfèt, donk, kwizin nan yon ti jan e tèt anba. E, men sepandan, sa ki rete enpòtan, donk, se pataje avèk ou imaj e manje ke nou gentan kwit. E ou kapab imajine nan lè ke li ye nan, anfèt, fou an, li sèlman 7 è, an dizon 25 ou 24, e pou pli presize. Donk, sela di, donk, anfèt, manje nou gentan lwen la. E kòm imajine, anfèt, se pwa nou k ap bouyi la, anfèt, e n ap pase, anfèt, louch ladan li pou pèmèt ke li pa brile, tou sa, en. Donk, kòm ou kapab imajine, se pwa nou, anfèt, nou gentan, anfèt, kraze sa, e mete ti jiwòf, e ti pèsi, tou sa. Donk, anfèt, e ti magi, ba l bon ti gou. Donk, sa li menm, e se diri blan an, ki gentan kwit, kòm ou kapab, anfèt, imajine. Donk, se yon diri blan, epi avèk sòs pwa, anfèt, bè. E n ap kouvri sa a. E sa li menm, ou kapab imajine, e se youn nan ti sòs prefere nou. Alò, se kalalou, e pou moun Latibonit yo. Donk, anfèt, sa se byen, en? Se byen sa. Ebyen, se mwa, mesye le kontab, e ki a fe sa. Donk, anfèt, mesaj vrèman, e nou vle pase, donk, anfèt, nou vle di a tout moun an jeneral, espesyalman li menm mesye ayisyen yo, e pa gen absoliman anyen ki mal, e m kwè m te di sa deja, nan yon gason e ki konn fè manje. E ou gen dwa yon direktè nan yon òganizasyon, ou gen dwa yon vis prezidan nan yon òganizasyon, pandansetan ou konnen kòman e pou vire kò w nan kwizin lakay ou. Alò, nou p ap mande pou yon professional chef, but at the same time, though, I think it's really important for you to at least be able to know your way around the kitchen and do the basic things. I mean, I'm very proud, e pou m di ke mwen konn kijan pou mwen fè manje pou m bay tèt mwen. Donk, anfèt, mwen fyè de tèt mwen e m ap di mèsi tou avèk paran mwen, ki te fè anpil efò, ki te eseye ede mwen tou piti, e nan aprann jan de ti bagay de bay sa yo. Donk, anfèt, mesye, pa gen absoliman anyen ki mal. Aprann fè manje e l ap bon pou ou. Sizanka li menm la madanm pa la, oubyen de preferans li malad, l al travay kèlkonk, e ou konnen ke lè l antre, anfèt, nou kapab fè yon bagay kite pou li. Donk, se yon plezi. Mwen menm k ap pale avèk mwen, kòm mwen di ankò, e, anfèt, li pa t fasil pou m te aprann, men sepandan m te aprann. Donk, sela di, donk se sa ke jodi a dimanch, donk nou gentan fè manje nan anviwon 7 è edmi, manje nou gentan kwit, epi lè nou di manje, nou pa pale bagay tankou bagay vap vap, n ap pale diri, sòs pwa, epi bon ti legim, e alò sòs, de preferans kalalou, bagay, ti manje, ti manje kreyòl. Donk, anfèt, se byen domaj ou p ap ka goute, men sepandan, sa p ap anpeche m di w, anfèt, bon apeti. Donk, kounye a la, ou konprann, n ap brase pwa, ou konprann, pou l pa twò boule, tou sa, ou konprann sa m vle di w lan. Donk, anfèt, nan yon ti tan ankò la, sa ap anfòm. Donk, kòm mwen te montre w deja, kalalou a gentan kwit, li sanse ap konsonmen la kounye a la, kolangèt! Bagay nòmal, manje kreyòl, en. Donk, anfèt, nou te deja, anfèt, montre w diri an, sa se yon ti diri blan, ou avèk mwen. Donk, nou yon ti jan rete lwen diri an, nou pa pran twòp paske, yon ti jan, plizoumwen pote atansyon avèk vant lan, paske diri an pa fin twò twò bon, men sepandan se ayisyen nou ye, donk fòk nou manje diri, en. Anyway, donk m ap pwofite pou m di w bon apeti si w te gen chans gade, anfèt, ou menm yon nèg k ap gade, e aprann e fè manje ayisyen tou, paske. Se nan vant ou l pwale. Menm jan ou konsène de ki pafen pou mete, ki kostim pou mete, ki jan de machin pou kondi, ki jan de gaz ou met nan machin ou, ou kapab plizoumwen konsène tou ki jan de manje ki pral nan vant ou. E ou menm yon nèg ayisyen ki pa vle aprann fè manje, lè w konn fè manje se yon plis li ye, non sèlman pou ou, e li se yon plis pou madanm ou egalman, paske li sanse ba w plis valè andedan, paske l konnen si yon 4 mare 4, ou ka non sèlman fè manje pou tèt ou, ou ka fè manje pou li, ou ka fè manje pou timoun yo egalman. Donk, bon apeti, a la pwochèn, se te Ronald, se te yon plezi. Good day.